Alò, kijan pou aplike pou pwogram imanitè Kanada? Apre ke ou fin gen tout enfòmasyon sa yo, m konnen ke n ap poze tèt nou kesyon pou nou di, waw, mentnan m fin gen tout enfòmasyon yo, m konn ki dokiman m ap gen bezwen. Mentnan, kòman pou m fè pou m aplike pou pwogram imanitè Kanada? Alò, bonjou tout moun, byenvini sou chanèl Infirmière en Action. Se enfòmasyon sa yo ke nou pral pataje ansanm avèk ou nan ti videyo sa, sa ki vle di kòman pou kapab aplike, kijan pou fè pou aplike pou pwogram imanitè Kanada a. Antouka, li fè frèt wi, m pa konnen. Èske nou toujou partan? Alò, ann ale avèk mwen, nou pral montre ou kòman pou fè. Nou pral montre ou kòman pou fè pou ou menm pou aplike sou pwogram sa a. Kòm dabitid, mwen pral sou lyen an ansanm avèk nou, kote ke nou menm n ap wè li avèk pwòp zye pa nou pou nou konnen kòman n ap fè pou nou aplike pou pwogram nan. M te gentan eksplike nou tout detay yo deja, m te di nou kiyès moun k ap ka benefisye. Nan videyo m te fè presedamman, mwen te mete tout lis dokiman ke n ap gen bezwen yo, mwen te mete lyen kote ke ki gen tout lis dokiman ke n ap gen bezwen. Mentnan, lè w fin rasanble tout dokiman sa yo, kòman ou menm ou pral fè pou ou menm pou w aplike? Alò, pou yon demann kapab konsidere kòm konplèt, demandè prensipal lan, li dwe ranpli tout fòmilè ke nou te enimere nan videyo ke nou te fè deja. E osito ke ou fin gen tout dokiman sa yo, ou pral klike, m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou, ou pral klike isi la, kote ki make Portail de demande en ligne de résidence permanente. Ok? Byen antandi, mwen te di nou ke se demandè prensipal lan, wi, se ou menm, wi, k ap fè l pou kont ou. Se pa sponsor la non k ap ranpli l pou ou, ni se pa yon lòt vwazen vwazin, se ou menm ki pou fè l, paske gen yon ansanm de kondisyon. Yo mande ke dokiman ke ou dwe sinye an liy yo, fòk ou sinye yo. Epi, si gen dokiman pou telechaje, pou sinye, fòk ou fè yo. Si gen yon dokiman ki pa sinye, y ap retounen dosye an ba ou, yo p ap etidye dosye a. Sa vle di, fòk ou ranpli tout dokiman yo, fòk ou sinye yo. M te di n konsa ke si gen kote nan dokiman yo ki pa konsène nou, nou sipoze mete antre gimè S/O, epi gimè. Sa vle di, gimè, sans objet, gimè, ou mete. Sa vle di pou pa gen kenn espas ki vid. Ok, yo di ke les dossiers incomplets sont retournés. Les formulaires comportant des questions qui facilitent le traitement de votre demande. Ok? Vwala, se pou sa ki fè ke se enpòtan pou ranpli fòmilè ki genyen yo nan pwogram, nan pwosesis lan pou ou menm ou te ranpli. M envite nou al gade videyo ke mwen te fè tou resaman. M ap mete l pou nou an notifikasyon sou videyo sa ke m ap fè la aktyèlman. Renseignement important, si vous n'êtes pas en mesure de fournir l'une ou plusieurs des documents demandés dans la liste de contrôle des documents, vous devez fournir une explication écrite pour chaque document manquant. OK? Si la rive ke gen yon dokiman ke ou pa ka bay, fòk ou bay yon eksplikasyon, yon ti nòt pou di ke pou ki rezon ki fè ke ou pa ka bay dokiman sa. Si ou pa fè l, votre demande pourrait vous être retournée parce qu'elle est incomplète. OK? Vous devez également fournir tout autre élément de preuve ou document dont vous disposez pour satisfaire l'exigence. Alò, pou ou fè demann lan, mentnan ou fin gen tout dokiman yo nan posesyon ou, ou gen tout enfòmasyon sa yo ki nesesè, tout kondisyon sa yo ke ou dwe respekte, mwen reprann li pou ou, ou prale sou lyen an ke m ap lese nan deskripsyon videyo, w ap klike sou kote ki an ble a la, m eseye zoume l pou w ka wè l pi byen, ban m eseye wè si m ka fè sa. Ok, ou prale isi a la, sou lyen ki an ble a la, ki make Portail de demande en ligne. de résidence permanente. Otomatikman, ou klike sou li, l ap voye ou sou entèfas kote ke pou al ranpli li, pou dabò kreye yon kont avèk email ou, epi pou kreye yon modpas. Ann kontinye, paske se pa kont lan n ap kreye, paske mwen menm m p ap fè demand lan, men mwen montre nou ki kote pou nou ale. Si oka ou nou ta bezwen yon ti enfòmasyon konplemantè, il y a pas de souci, nou ka toujou lese yon ti mesaj. Mwen menm, si m genyen posibilite a, mwen twouve li a tan, m ap pran le soin pou mwen reponn nou. Ok? Yo te di nou konsa ke une demande complète comprend tous les renseignements que vous devez inscrire dans le formulaire en ligne. Se sa ke yo konsidere kòm yon demand konplèt. Ou mete tout enfòmasyon yo, ou ranpli tout fòmilè yo e ou televèse yo sou kont ke ou pral kreye a. Les formulaires dûment remplis par le demandeur principal et tous les documents justificatifs ke yo menm yo mande ou, w ap televèse yo selon tip dokiman ke yo mande yo. Le plus souvent, yo mande dokiman PDF. Sa yo nou te wè yo ansanm avèk ou nan videyo presedan, sa vle di tout dokiman ke w ap gen bezwen yo, se te formulaire de demande générique pour le Canada, ke ou menm w ap ranpli l an liy, se ou menm menm ki ap fè demand lan, se ou k ap ranpli l. Dezyèm dokiman ke n te pale ou tou resaman nan lòt videyo ke n te fè a, se renseignements additionnels sur la famille. Dokiman sa ke ou menm ou dwe ranpli l ou menm, wè sa yo di w, nou te di l deja nan videyo presedan. Vous devez remplir ce formulaire en ligne pour toutes les personnes de la liste suivante. Ou menm k ap mande l la, madanm ou, oubyen mari w, tout moun k ap akonpanye w oubyen ki pa swete akonpanye w. Ok? Tout moun sa yo, ou dwe ranpli yon fòmilè pou yo e sou espas pa w la ou pral kreye kont ou a, ou dwe televèse tout dokiman sa yo. Se yon travay ke ou dwe fè de fason minutieuse, an fèt, pou pa gen okenn erè. Fòk tout dokiman yo siyen. Gen dokiman y ap pral mande w pou siyen de fason elektwonik, gen dokiman y ap pral mande w pou telechaje yo, pou enprime l, pou siyen l, pou reskane l e pou televèse l sou platfòm nan. Pou rezon sa a, m panse ke w ap bezwen yon, kòman w rele sa, yon cybercafé, kòman w rele sa an Ayiti? Mezon ki enprime bagay pou moun yo la, w ap bezwen, oubyen si w gen yon enprimant lakay ou osi, tan mye, w ap bezwen enprime dokiman an, epi ou menm pou w televèse l sou platfòm nan. Ok? W ap bezwen tout dokiman sa yo ke n sot site a, m pa bezwen reprann ankò. Dokiman nou te pale w nan videyo nou te fè talè a, padon, nou te fè resamman an, ki se te anèks lan, ki pale de antesedan, bagay sa yo, w ap bezwen yo, w ap bezwen dokiman sa pou televèse. Deklarasyon solanèl lan ke pèsòn de soutyen an, dokiman ke l ap ranpli an, ki se dokiman IMM 5990 lan, w ap bezwen l. Epi, recours au service d'un représentant, voilà, s'il y a lieu, hein, bien sûr, si tankou ou menm ou pa ka fè l pou kont ou, e ke ou bezwen yon moun pou ede w, w ap bezwen dokiman sa a. Se jis si tankou ou menm ou pa gen kapasite pou ranpli fòmilè yo, pou fè demach lan pou kont ou, se nan ka sa w ap bezwen yon moun ki pou ede w, se dokiman sa li menm ke w ap fè pou montre ke moun sa li menm li otorize. Ok? Pou de pati sa yo, se si se ka pa ou, w ap ka bezwen dokiman sa yo. Men si ou menm ou otonòm, ou fè tout afè w pou kont ou, se pa nesesè. W ap bezwen prèv lyen familyal la osi, w al televèse li. Ok? Si ou te swiv videyo an, w ap wè ke tout dokiman sa yo, se yo menm ke w ap gen bezwen pou televèse sou sit la. Ok? Alò, lenpòtan se ke ou prale sou lyen sa la, kote mwen te montre nou l talè a la. W ap klike sou li, portail de demande en ligne. W ap klike sou li, ou pral vin tonbe sou entèfas sa a. E se lè w vini sou li la, mentnan, y a pral di w tout kisa pou fè. Men yo eksplike w, yo di w portail de résidence permanente, kisa pòtay la ye, y ap ba w tout enfòmasyon sa yo, ok? Ok? Vwala. E lè w ap rive isi a la, se nan espas sa a, kote ke w pral kreye kont ou, w ap bezwen yon adrès elektwonik. Isi la, se si w te gentan kreye l deja, w ap nèk ransenye modpas ou, ransenye idantifyan w. Men, si w ap ouvri yon sesyon, se pa isi, men si w ap kreye kont ou an, w ap vin la pou kreye kont lan. Ok? M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. Kòmsa, l ap tou prè, epi n ap nèk pran lyen an pou nou wè li. Lè w rive sou li, y ap ba w tout enfòmasyon sa yo. Ou li yo, yo eksplike w kisa pòtay la ye, ki objektif pòtay la. Lè w vini la tou, epi w ap desann jous anba, w ap klike sou créer un compte. Ok? W ap klike isi la, créer un compte. Lè w fin kreye kont lan, ou mete mail ou, ou kreye yon modpas sekirize. Le plus souvent, li toujou bon pou fè yon modpas ki byen kosto. E se yon modpas osi ke ou menm w ap raple w. W ap klike isi a la pou fè kreye yon kont. Men si ou te gentan kreye kont lan deja, w ap klike sou ouvrir une session. Ok? Lè w klike sou créer un compte, w ap rive sou entèfas sa la. Ok? La, yo di w entrez votre adresse électronique et créez un nouveau mot de passe. Ou mete adrès ou, ou mete modpas ou isi a la. Ok? Epi la, lè w fin mete modpas la, yo di w pou konfime modpas la. Wè ta, m t ap pale nou de yon modpas ki sekirize, yo di w modpas lan, li dwe genyen ladan l 8 karaktè, don omwen yon karaktè espesyal. Kòm pa egzanp, dola, star, parantèz, akolad, awobaz, hashtag, pousantaj, etsetera. Ok? E aprè, w ap klike sou J'ai lu et j'accepte les conditions d'utilisation epi w ap klike sou créer un compte. Men mwayennan, se sa k fè mwen te fè videyo a pou nou resamman, m te gentan di nou ki tout dokiman ke n ap gen bezwen. Dokiman sa yo, nou dwe gentan prepare yo. Ale sou lyen an, klike sou yo pou nou kapab fè dokiman yo an liy. Lè nou fini ranpli dokiman yo, fè atansyon, silvouplè, il faut pas que nou kite yon espas vid ditou, ditou, ditou. M te gentan di nou lè espas lan ou pa gen anyen pou met ladan l, li pa konsène w. M te di konsa w ap mete gimè, S slash O gimè. Ok? Epi, fòk tout dokiman yo, lè yo mande w pou sinye l de fason elektwonik, fòk ou sinye l. Gen dokiman ke w p ap sinye de fason elektwonik, ke se enprime pou enprime yo, pou ou kapab sinye yo, e apre pou reskane yo, pou mete yo sou entèfas la, fòk ou fè l. Paske si gen yon dokiman ki pa sinye, li p ap bon. Ok? M panse ke mwen ba nou tout bagay ki enpòtan la mentnan pou nou kapab kreye kont nou. Kòm dabitid, m toujou mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou ki pou ede nou. Ok, m ap fè sa kòm sa, m ap eseye fè an sòt ke pou mwen mete l byen an amon pou epengle li, pou nou kapab wè l. Epi, yon lòt moun ki gen bezwen, pa bliye pataje li avèk yon pwòch ou konnen ki t ap tann enfòmasyon sa yo osi. Pa bliye osi abòne ak chanèl la. Pa bliye lese yon ti kòmantè pou ankouraje nou. Pa bliye osi apiye sou ti klòch de notifikasyon pou kapab toujou okouran de tout nouvèl videyo ke nou poste sou chanèl la. Pa bliye mete yon ti jèm pou ankouraje nou. Epi, kòm ou konnen sou chanèl la, nou pale de tout sa ki gen rapò a prevansyon a la sante. Nou pale osi de tout sa ki gen rapò a opòtinite vwayaj, kòm videyo sa, opòtinite detid, tout fòmasyon gratwi, nou pale de tout sa yo. E nou te trè kontan pou nou te ankò pote enfòmasyon sa yo pou ou, e n ap di ou a trè byento pou yon lòt videyo nan menm stil la, e nou di ou prenez soin de vous surtout. Tchaw, tchaw.